Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Radòtè. Twoup la rele Dekabès Bèw. Epi sit la bay li. An sit la se www.creolemagazine.com. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi, pa neglije al gade nou, tande. Ala radòt dèdòt, radòtè. La. Kounya sa la mwen pou sèkle l. Ha! Gwo vant sa. Ou nan de zanmi w li ye l pa vin ede w. Papa Malpougra! Woy! Kote? Gade, gade. E vwa m tande la wi. E kounya, kounya, ou renmen non. E vwa m tande. Rete. Oh! Sa a kiyès ou t ap pale la menm? Avè moun yo, moun lòt bò yo. Bò yo. Wala, rele yo non, y ap tande, se vwa li ye la wi. Se vwa li ye! Yo pa tande. Se vwa li ye! Wi, wi. N ap frape dèyè la! N ap frape wi papa. Ok, ok, wè, fè Malpougra. N ap fè jaden an pou nou. Ok. La pase pou moun yo ba yo pa manyen jaden nou wi. Wi, wi. Kounya avan yo pran l nan vòlò poul li gentan sot deyò. Yo pa janm wont. Gwo vòlò wi. Yo pa janm wont. Yo konn wont. Kounya anpami m ap sakle la se. Bon depi Malpougra kot sa w fè la depi maten an? A men jan w wè l la anpami sakle m ap sakle kounya la anpami. M gon ti boubout la. Kibò? Ki vin pase vakans. Kounya avè m avè m li ye m fè l jedou nòtrejou l fè m jedou. A vle di nou renmen. Mesye, gad yon lepè m gen nan men m kounya mesye. M ap byen vire, m byen fre, m nòmal, m trè anfòm, tout sa m bezwen, li ban mwen l. M mande l grèf, li ban mwen l. Tout sa m mande l perik, li ban mwen l. M mande l frèch, li ban mwen l. Waw, gad yon lepè. Oh kèt, gon bagay m bezwen telechaje wi. Telefòn mwen an pa ka pran, li pa gen ase espas. Sa m ta fè la? Kèt, kèt, kèt. Bon m bay lepè a bri. Kounya avè l. Alò. Alò. Oh oh. Oh oh. Papa w gen telefòn? Wi, alo, alo cheri. Alo cheri, kòman w ye? M pa tande w menm non, sa k ap fèt? Se, wi, on ti beny pisin mwen t ap pran la. Men wi, m frèt la, m frèt wi. Kounya m fenk sot nan pisin nan la. Alò ou konnen pisin lakay la on ti jan frèt, m sot benyen la epi e non makèt, e non makèt m ap antre la kounya la. On bagay m t ap mande w wi, pa di kòmsi m nou twòp, m mande w twòp non. Hein? Yon tablèt. Hein? Anpami. Li mande m on tablèt. Wè! Tablèt? Tablèt ou bezwen? Ah ok. Pou m ka telechaje yon bagay, m pral fè yon devwa. Ok, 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 m wè kisa. Pou fè rechèch, pou fè devwa. Woy! Genlè tablèt la bay fòs. Fout tablèt ki. Fè bouch. Wi cheri. W ap pote l pou mwen? Pa gen pwoblèm, on tablèt ou mande mwen, malpougra gran abitan, hein, pou m pa ta ba w on tablèt. M ap pote l pou ou talè, ou chita anba, sou ti, hein, kolokan chita. M ap rive sou ou tyèk dawòd. Pa gen pwoblèm, e nan pisin nan m e frèt m frèt la, m anvi koke w, m frèt, e nan pisin nan m sot benyen la. Hein, m frèt. Dakò tyèk dawonn, pa gen pwoblèm cheri. I love you papi, bisous. Woy! I love you too. Bizou, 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 bon twa bizou. Hey! Kè w grenn. Ki bò ye la pè malpougra? Nan pisin. Tonnè kraze m l ap dekouvri avèk tout polis kouche sa k nan zago yo. Konnen w ap vin di nan. A pa pisin nan. Gade yon pisin. A vle di nan pisin nan. E vye jaden m ki pisin mwen. Gade nan tèt pè malpougra. E nan rekòlt yo pou m al vann. Kot makèt la menm? Hein? Kot makèt la? Zèb yo? A pa makèt yo. Mezanmi! Kounya l A vle di depi w nan telefòn ou ka di sa w vle. Sa w vle. Telefòn nan s on pasaj mantè. Bon, monchè, Pè Malpougra, telefòn nan s on bagay kòmsi ki vin ba w fè bay plis manti tou wi. Ti pa jennonm anba anba a, ki lè sa l m di w l pati, l konsève menm nimewo a. Lè l rive, kounye a la li pran telefòn nan, m ap pale avè l. Li di, e, e, pa m ba w nèg! Kote w ye? Li di, a moi, je suis actuellement au Chili. Ou gen pou wè kwa bosal li. Ou nan depi w pa wè. moun nan kounya la, yo pati. Anba mi! Hein? Nou Estefani sa, gade, fanm sa gon jarèt, anba mi. Fanm sa gon anba, anba mi. Manman! Fanm sa gon bouch. Wi! E lè m di w sa, e pa ti bagay piti non. Sa vle di ou fè avè l deja? Non. Wi. Nan dòmi m wè l. Hey, kaka w ap di la? Nan dòmi, nan dòmi. Sa vle di, se annik ou poko fè anyen avè l? Premye fwa m pral fè dyalòg avè l, se salitasyon m te gen avè l. Kote w jwenn fanm sa menm pè malpougra ou di ou bon di ou te gentan fè je dou tout bagay avè l? Oh, fè je dou, fè je dou. Memwa m a la memwa l. Sa Égal à nous, nous avons un. Sa vle di kote w jwenn fanm nan, nan telefòn ou sou Face, ki bò menm? Ah, ah, twòp radòt, eh, tablèt la m pral dèyè w, twòp, twòp kont, radòtè. Pè malpougra pa konn yon moun kòmsi w pral achte tab. Bon, m pote tablèt la pou li. Ale la, bon tablèt pou m pa ta pote pou moun. Eh, eh, se pa ou pran pòz, eh, gason bakoulou. Ban m kontinye jaden an pou ou non. Ann ale avè m, ann ale avè m, M pa prale. Ann ale avè m, m kite sa la. Ann ale monchè. M pa prale non m di w. Ann ale. Gade w egare, sa pi mal ke yon mawoka. Bonswa tout timoun. Salut beauté. Ok, men m kwè ke jis ou ka akòde m kèlke segonn pou nou. Non. Men jis m ka fon ti apwoche tou pre w. Non, bon, se mari m vin la. Non, men kèlke minit tou sa. Non. Men silteplè. Non, je dis non. Ok, kèlke segonn. Je dis non. Yon bèl demwazèl tankou w, m pa kwè jis ou te kapab fè moun wont, pa vre? M jis pa fè wont non, m gen mari m. Li ban m tout sa m bezwen, m pa pou sa m pral jis pa la. Bon, nou menm bredjenn, kisa nou bezwen? Fò m achte frèch ba nou, fò m achte kepi, fò m achte mayo, fò m achte tenmbèlèn ba nou, bon m pa gen kòb pou m gaspiye nan nou. Men non cheri, sa k di e pa mwen k pote pou ou? Pote, jan m wè w la la. Oh, kòman w wè m cheri? Kòman w wè nou? Kounya e lepè ou bay kounya, nou menm nou pa bay, se nou k pou bay yo. Jis ok, ann kite ti diskisyon jis. Kòman w rele silteplè? Non. Wi. Madanm Malpougra. Oh, madanm Malpougra? Wi. Ok, non pa m se Dema Fidèm. Cheri, pa di m soumoun non, non pa m se Bagay Nèf. Ok, m te kontan rekonèt nou. Nou mèt ale, m pa vle pou n fè m pèdi mari m. Son kreyati ki dwòl. Ok, dakò cheri. Dakò bèl. Y ap twonpe gason. Anfòm. Oh oh. Prizon kraze. Doktè sa tou bon frekan la bann nou menm. Bonswa. Ey vòlò yo ye wi. Koze te vin koze la wi. Sa w di m la? Wi. E pa m zafè moun pou yo wi. Avantyè yo prizon yo sove nan prizon wi. Sa w di m la? Se depòte an prizon yo ye wi. E pou te fè m te di m gen mari. Kòman w ye? Anfòm wi cheri. M kontan wè w cheri. Hein? Lè w rele m nan se nan pisin mwen soti. Se sa m te byen frèt cheri. Se nan pisin mwen. Ou pa t envite m al avè w cheri. Ah men sa w konnen kounya la e se pandan m lakay la kounya lide m di m fè yon benyen. M konnen m p ap jwenn ou nan lè a. E m konnen w toujou ap fè ti devwa ou, e ou sou lekòl ou. Ou konprann m pa vle al kraze zafè ekolye w. Trè enpòtan wi. Kòman w ye menm cheri? M anfòm wi bebe, m kontan wè w wi. E mwen menm cheri. Gade, ti po soup. Wi. E pa ti dous non. Lè manman w t ap fè w kòman, yo te benyen l avèk dlo sikre. Genlè sa, twòp sik. Gade, m nan dòmi se ou. Serye? Oh oh, m ap fè rèv se ou. M reveye se ou. E pa ti bagay piti non. Bon okontrè kounye a, lè w mande m tablèt la kounye a, se yon lòt bagay m ale pou m pran pou ou. Kounye a mwen di non, m p ap ba w sipriz. Sa w mande m nan se li pou m pote. Cheri, m ka fè devwa. Egal la avè l pou w fè devwa. Egal la ou make fòs pou w ka, dlo pou fin bay li la, l ap fòs ap vin sou ou, w ap bay. M anfòm. M kontan. Mwen m sa w mande m pa ka pa ba w l non Stéphanie. Wi cheri. Gade ti bouch li. Ou bèl anpil bebe. Mèsi cheri. Mwen di Bondye, mwen gen chans. E fò m al temwanye. On nonm nwa tankou m pa ka avwa yn fanm blanch kòm twa. Wi cheri. Pafwa m degaje m nan fransè a tou wi. M pale fransè byen wi, pafwa gen de lè m pale ti fransè m byen tou. E si m pa t pale fransè tou m pa t ap ka gen yon tou. E gen de mesaj w ap ekri m ban wè sou telefòn mwen la bagay. E pa ti bagay piti non. Yon dènye fraz m ekri ba ou la, m pa konn kòman fraz li te ekri, m te mete fransè nèt m te pale ladann. E sa m wè wi cheri. A m te deklame Zidane, Thierry Henry, Djorkaeff. W ap fè efò. Anpil cheri. E pa ti bagay piti. An antoulèka la bebe, pòtab m ankò. Ale m fè yon bon chwa pou ou. Bon, bon, m fè yon bon acha. Sa m mande w ban mwen, ou pa ka pa ban m sa. Pa gen anyen. mande m pou m pa ba ou, Stéphanie. Non. Ou konnen m renmen w, cheri. M renmen w tou, cheri. Kè m bouda. Ay, ay, ay. Se jan w wè l la. Kenbe l byen wi, men se. Men kòman w wè l, li gen fòmil li pou ouvè l wi. E bay first class wi m pote pou ou cheri. Kenbe sa mon cheri. Dakò, dakò, m kenbe. Pa gen anyen non mande m pa ba w. Oh, cheri sa sa ye la? Hein? Non men la. Se tablèt ou m te mande w sa sa ye la? Sa w fè m la? Egzakteman! Bon, men, e ben ou te dwe presize. Gen tablèt kokoye, gen tablèt pwopoli, gen tablèt pistach. Bon, okontrè menm se dous. E kokoye a m ye jwenn ou konprann cheri? Okontrè l gen yon dous ladann wi. Ou pou jan m kwè nan ou cheri, m gen anpil moun k ap pale avè m pa pran paske m renmen w, ou ban m tout sa m bezwen kounya m mande w yon tablèt e sa w fè m? Si m te gen moun la ou konn t ap fè m yon tou? Oh Estefani ou pa byen nan tèt ou. Sa sa e bon tablèt sa ye? Ki tablèt ou te bezwen ou menm? Sa w enstale Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp yo wi. Ah non! E pa menm, pa m nan pa gen sa. Pa m nan li pran sik wouj, kanèl, jenjanm, anpil dlo bouyi. Li dous, li bon pou lestomak. Sa w fout fè m la? Sa w fout fè m la cheri? Ou pa t dwe fè m sa. Jan m kwè nan ou sa? Oh. Ah men Stéphanie, men telefòn ou. E gad la, sa m te fè pou ou la? Hein? Sa m te fè pou ou? Tablèt ou pot ou bay pou moun manje. Sa m te fè pou ou la? Hein? Kounye a la mwen pou achte tablèt ba ou, pou ou ekri a lòt gason. Lè yon gason ekri w, nou pa gen lòt vokabilè, w tande lol. Estefan ou manje deja? Lol. Estefan ou pipi deja? Lol. Estefani kilè w vin wè m? Lol. Estefani bòn nwi? Lol. Radòt. E pa mwen w ap jwenn. Cheri a pou ale. Lol. Oh konsa menm cheri. Lol. Cheri ou kite m? Lol. Gade yon malpwòpte. Lol. Gade yon zen. Lol. Radòt!